sa ye, frè m? Sa k pase, sa k genyen? Frè m, monchè, depi maten menn gon grangou la menn. M pa pran anyen menm non menn. Kòman w ka ede m? Bon, m konnen ou m ap tann la pou ban m yon bagay wi. Genlè m p ap jwenn nan men w non menn. Ah, monchè, m pa gen mi, bon, pa gon vye bagay nan pòch mwen la pou m bagay. Ah. Frè m, lage m, frè m. Pa gen pwoblèm, pran kouraj non, bay devan. Frè m. P ap travay. Kiyès pa fè a moun? Pa gen moun nou gen. Ann visye. Menm travay. Nou gen eskwate lajan moun. Mwen, on lè di m gen m poto manje bay la. Anba, li te ban m lè a menm. Ban m kita pot manje a bay. Gen konnen ba. Visye. M ap fout on kras. Mwen visye. Pou dat m ap tann mawozo sa la m pa janm wè l. Gen pou manje tout sa l gen. Sezon yon mawozo konsa. Pou dat m konnen m ap tann mawozo sa. Ah, pa anyen m t ap di cheri, pa anyen m t ap di. Pase men, men ti manje m te pote pou ou wi. Se fè m pase mwen. M konnen ou pa gen lajan, ou pa t gen lajan, m konnen ou pa t gen lajan. M konnen ou pa t gen lajan. M konnen ou pa t gen lajan. M konnen ou pa t gen lajan.